mizè men m ap plede trennen men ki w pral avè m la menm? Oh oh. Jodi a nou pral leve Jezi, ou tande? Ki Jezi ou pral leve a? Jodi, ou jodi a dimanch Pak li, ou genlè bliye. Oh, bon m konnen Jezi te mouri deja, ki yon pral leve l la? Pa pale fò. Kiyès ki te leve Jezi ankò a? Laza? Ou sòt anpil wi, Laza. M fè sòt la. Mwen mwen bouke la, mwen pa ka mache la mwen. Oh, mwen, oh. Nèg la vin fè kaka kaka l, kounya l fout mouri. Kounya ou fout bezwen, ou bezwen. Kisa ou pral fè avè l? Eh, jodi a nou pa pral kite misye non. Enben ou al chache l pou kò mwen. Fò n al a Jezi. Al chache l pou kò mwen, m pa prale non mwen. Ann ale. E sa se vre a? Lontan Jezi te tèlman fò. E tankou flach wi, li te konn kouri sou dlo. Misye, wi, mwen renmen jan misye mache sou dlo a. Nou pral. Oh! Gade l! Eli ke je me le recharge. Sa Jezi. Jezi. Ou menm. Pa jwe avè l non. Non, m pa jwe avè l. Pou nou pa pran nan Jezi dèyè katedral. Ok. Hey! Hey! Oh, sa w gen la maestro? Apa w tente? Kòman m pa tente a? Malandren k rele Pilat la, l toujou la wi zanmi. Oh no! Eh, eh, krèk. Kounya la pou m t al fè nèg kenbe m makrake m anba kout bra. Baba!